Mwen rele Pierre, Pierre Vilpier. M fèt an 1922. Ebyen, kisa m ta ka rakonte nou? Lè m te piti, m te leve. Pa t gen sa gen koulye a, paske lè m te fèt la, 5 kòb, 10 kòb, 20 kòb, se yon bagay ou t achte avè l, ou te vann, yo te ba w monnen ladan. Ou al achte pou 10 kòb, ou bay 20 santim, yo remèt ou 10 kòb. Men koulye a, pa gen bagay konsa ankò. Koulye a, se lòm fè lòm. Alò, n ap fè bata-batan, m te pase timoun mwen nan men manman, nan men papa. Men sa k rive, papa m se malerèz, manman m malere. Ou wè m dekoupe l ba w. Papa m malerèz, manman m malere. Lè m te fèt la, tan te yon ti jan miyab pase, pase koulye lekòl pa m nan, se pa yon bagay ki te valab. Pase ale lekòl mwen, se kòmsi se yon bagay m asiste. Men pa te gen lekòl pou m t ale a, yo pa t voye m la. Sa k te mennen m vin viv Pòtoprens? M pa vin twò lontan paske sa k fè sa, m fin pèdi madanm mwen. M pèdi yon lòt. Ebyen, m wè sa m vin isi. Paske m pèdi madanm mwen. M pèdi madanm mwen. M fin pèdi li. M vini, m gason toujou. M replase ankò. Ebyen, lè m vin Pòtoprens, m pa fè ni de ni twa paske vini m vini an, m vin yon peyi a fanm. M antre nan fanm. Paske men pitit mwen. E m gen de. Mwen gen yo uit ak tout twa manman. Mwen se Pierre Lunda, mwen gen 29 an, m pral gen 30 an. Mwen fèt Stenio Vincent nan lokalite ke mwen jwenn paran m marye, manman m avèk papa m marye. Manman m ansanm avèk papa m yo marye a laj de konesans, m raple m te gen 7 an. Mwen te nan katriyèm ane konsa, m pa raple m. Donk mwen ka di mwen gen yon anfans erez paske mwen leve nan yon fami ke manman m konble m, papa m konble m. Mwen te trè erez nan mitan manman m, nan mitan papa m. M ale la nan Karibou a. M al travay avè yon mesye ki rele Louis Dalancourt. Epi se la, tan m la, e la m fè pitit sa. E la m vini m bati kay sa. Tan m nan Karibou. Fè menaj, reskonsab kay la. Mwen se Erlande Pierre. 4 jiyè ap ban mwen 32 zan. Mwen gen yon pitit fi, mwen apèn pèdi papa li. Aktyèlman la mwen gen papa m kòm mari. E mwen viv ansanm avèk papa m, manman m, m pa di m viv mal. On ti vi kòmsi de pitit fi, tankou de prensès. Nan sans m di prensès, paske li pa t kite nou al jete fatra, al bwote dlo, al achte tout sa nou bezwen, li plis pote yo ban nou, li pa t konn kite nou mache. Bon, mwen menm non m se Madam Pierre Villepierre e jèn fi m se Rosemie Edma, jèn fi mwen. Bon, rankont nou, mwen gen 5 pitit, mwen gen 2 pa pou li. E premye pitit mwen se yon gason, yon fi, abite Jakmèl. Rankont nou, e lè m te fin fè timoun mwen yo, mwen te wè ke jan ke papa yo te rann mwen rankont okipasyon mwen. Mwen te lèse, lèse papa yo, mwen te vin rankontre avèk Mesye Pierre. Mwen nan rankont pa mwen, m te toujou di, apre 2 timoun yo, m pa pran jèn gason ankò. Epi m te vin fè rankont mwen avèk li. E nan rankont nou, se pandan ke mwen te soti legliz, mwen renmen legliz, papa m se yon fanmi legliz. E pandan ke m te sot legliz Batis de Petyonvil, mwen te ap pase sou plas Petyonvil lan, Sen Pyè la, mwen te rankontre mesye la. Epi li wè m, li rele m. Epi mwen di, mesye, m pa kanpe pale nan lari a moun. Epi li te swiv mwen, li te wè ki kote m te rete, kay matant mwen an. Koulye a, m pa ka mete la premyè fwa, premyè fwa peyi a te dous. Ou gen dwa aprè midi la, ou gen dwa al moute 15 kòb pou al nan bal, ou desann nan nwit la, bon, koulye a ou pa ka fè bagay sa. Ou gen dwa soti isi, ou al Dèlma nan bal, ou retounen. Pou nwit la, koulye a ou pa ka fè. Lontan peyi a te yon ti jan dous. Peyi a te dous. Lontan, moun te fè timoun, ou pa t kouri lopital. Alèkile, si w fè l, ou pa kouri lopital, moman ou tande li mouri lopital, an wout. Bon, lontan Divalye leve l al nan bal, li rive l mande mèt, kote mèt bal la, yo montre li. Li di ba l yon kavalyèt pou l danse, l tonbe l danse. Lè fini, li di l al. Divalye prezidan. E pa m plis sansib pou nou. Rele n nan telefòn, mande nou kòman nou ye. Nan yon jounen pa m ap ban nou de, twa, kat apèl. M gen pitit deyò, m gen bofi deyò, m tout bèt deyò. Rele m anwo Kenskòf, prezan. Rele m Dèlma, prezan. Rele m Kafou, prezan. Rele m Ansavo, prezan. Anfèt, lòt bò pa konte. Mwen konnen chak 6 è nan maten, papa m rele m nan telefòn pou l konnen ke m anfòm. Li poko pèdi yon jou. Se youn nan rezon ki fè li pa janm pa gen minit sou telefòn li. M raple m m t ap pote yon bebe. M pa t alèz lè m t ap pote bebe an. Menm ke m pa byen, depi papa m rele m, m oblije fè sanblan ke m byen paske papa m te vle jwi de pitit mwen. Lanmou l te gen pou, lanmou li gen pou mwen, te vle l jwi de pitit mwen. Sa vin rann chak jou l ap rele m, gen de pafwa manman m di, Bòs Pyè, kite Lounda dòmi wi, se ansent li ansent. Li menm li pa ka gen kè pou l kite m ap dòmi, fòk li rele m pou l konnen. Lè l rele m, l ap di m, pitit mwen, ou pa vomi? Menm ke m fenk t ap vomi, m oblije di non m pa vomi, menm ke m pa byen. Li di ou anfòm? M di non m pa byen. Li se jwèt nou. Depi l pa bò kote nou, n pa alèz. Sensèman, nou leve, nou 5 nan yon fanmi, manman m, papa m, grand sè m Erlande, epi mwen menm, ti frè m Bernier. Nou toule kat, papa m jwe yon wòl gason nan mitan nou malgre a laj ke nou konnen l. Lè l te vin ap pale, mwen di mesye a, mwen gen de pitit. Men timoun pa m yo pa t nan men m, epi matant mwen te di mwen, men se sa m wè a, yon pèsonaj konsa, talè Louis p ap ka travay, se ou k pral fè yon pakèt estrateji ke pou okipe l. Bon, m te di matant, se te ve mei de m, paske m te fè rankont, m te di m p ap pran jèn gason ankò. M te nan elemantè 2. M kwè m te gen 11 an. Papa m te wè demwazèl sa twò vivan pou mwen, kòm zanmi. Demwazèl la te abite Tèdlo. Chak lè m pase pa m di, alò m pa renmen demwazèl sa pou ou non kòm zanmi. M pa t janm tande papa m. Epi yon lè m nan yon diskisyon nan klas lan, depi Petyonvil m soti nan lekòl nan Koloni, m ap kriye. Epi lè pa mwen pati, li di m, sa w genyen? M di, a, papa, e Guerlande wi ki fè timoun yo ap fawouche m, papa m se yon ti granmoun. M raple m, lè m nan lekòl lan, Chak tan pwofesè yo, lè papa m vin chèche m, pwofesè yo toujou di, O! Ti granmoun sa ki papa w? O, ou p ap gentan jwi papa w. M konn fè yon jounen m ap kriye, m konn fè yon jounen m tris, m konn fè yon jounen deranje, lefèke yo toujou di m sa. E mwen te yon ti jan santi m mwen enferyè avèk lòt timoun yo koz lòt timoun yo papa yo jèn, mwen menm, Papa m ti granmoun depi lè ke m fèt, depi lè ke m a laj de konesans, m jwenn papa m ti granmoun. Dizon ke lè m fè kalkil de laj papa m fè m, papa m fè m a 71 zan. Donk, depi lè m ap leve m jwenn papa m ti granmoun, jan tout moun toujou di m ni an, nan bon tèm kreyòl la. Yo toujou kòmsi vle mete m, timoun yo te konn mete m enferyè avèk yo, paske papa m ti granmoun, yo menm papa yo se jèn gason ki konn ap vin chèche yo, bagay sa yo. Mwen konble avèk ti granmoun sa, ke m leve ansanm avèk li an, ke m ap gen 30 an m ap viv bò kote ti granmoun sa, jan yo te toujou di m ni an. Si se kounye a, m pa t ap santi m enferyè ansanm avèk yo paske mwen viv lanmou papa m. Papa m konble m. Jiska laj ke m ye a la, papa m konble m. E se inik moun sou tè a pou le moman ke mwen pè pèdi nan vi m. Bon, mwen se Madam Duvaner Gala. Mwen abite tou prè a la, se vwazen m. Mwen vin nan mòn nan la depi apati de 96. Mwen fè rankont avèk mesye Pierre nan mòn nan. Bon, li vin zanmi m e l vwazen m tou, nou toujou pran ti dyalòg nou ansanm pou nou dyaloge. Epi tou, l s on bon moun nan katye a e l s on papa tou nan katye a paske li pi gran ke nou tout nan katye a, se sa k fè nou onore l antanke granmoun. Pierre, depi mwen vin la bò isit la vrèman, mwen rankontre l la. Aktyèlman, se yon doktè li ye nan zòn nan. Paske anpil fwa la, nou fraktire. Si nou manke nou fè yon antòch, se li menm ki doktè nou. Mwen menm, bon, sitou mwen menm, Jinèl, tanzantan m vin lakay li. Men se yon moun mwen vrèman renmen. Youn nan souvni m kapab di m genyen de Bòs Pyè, se lè m leve m pa santi m byen, epi l toujou ap di m, vin pran tèl fèy pou bouyi. E se pa yon moun ki fè moun mal, se yon moun ki renmen tout moun. E si l ka rive a laj sa, se paske se Bondye k pwoteje l. E nou swete chak jèn k ap viv nan Senyo Vensan nan jalouzi, pou yo fè menm jan a Bòs Pyè. Ou wè sa m di w? Paske pou yon moun rive nan laj sa, l pa osi fasil. Mwen menm se youn nan moun ke m apresye, m respekte anpil. Zòn nan, mwen kwè m nan zòn nan depi 1988. Depi m vin la, m jwenn Bòs Pyè nan zòn nan. Se yon nèg, sa k plis make m de Bòs Pyè, m gen yon timoun la, m kwè k te gen yon ti, bon, te gen yon vant fè mal. Misye nèk parèt la, l pran 2 ti fèy sèlman, l di m al bouyi ba li. Epi m bouyi l ba li, epi vant fè mal koupe anojou la. M konn Bòs Pyè lontan depi lè l te lan marabou. E la manman m, mwen menm lè m tou piti m pral pran dlo. Lè m pa jwenn dlo lan kazèn Petyonvil, lè n rive kote l la n pran dlo. Li t ap travay Petyonvil. Lè sa, zòn sa pa t ko gen pòl dlo. Li t ap travay yon kote, li toujou nan ale lakay li, nan pran ti dlo kote l ap travay la. Ou konprann? Li toujou òdone nou menm zòn nan la, si nou pa gen nou mèt desann. Menm si ou wè travay l ap travay wi, li toujou òdone nou al pran dlo nan zòn pa l la kòmsi vini pou nou sèvi lakay nou. Mwen leve timoun nan zòn nan, bon, e la m grandi nan men l. Si l te konn yon bagay ki mache jodi a la, m pa t ap vin chita la pou m ta vin fè entèvyou pou li. E paske se ansyen zòn nan ye, nou menm nou se pitit zòn nan. Se papa, papa. M pa ko janm jwenn yon moun ki pale Bòs Pyè mal. Se byen sèlman. Menm se sèl sa m ka di pou Bòs Pyè paske mwen menm tou, e sa ke se yon nèg chak maten depi m pa pase la m rele l m pa santi m alèz. Demen si Dye vle, ap fè mwen 100 tan. M pase yon bèl vi, m poko konn prizon. M poko arete. Se bagay sa k pi rèd. Paske m poko jwenn yon nonm m monte anlè montay anlè, m devire, m pa jwenn yon nonm met men sou mwen ou arete. Mwen menm, li fè m, nan bon lang kreyòl la, nan ti granmoun li, li fè m a 71 an. 30 an bò kote papa m se yon chans, paske mwen menm m pa t espere sa, a 71 an, yon moun mete w sou yon tè, m pa t espere ke m t ap viv li bò kote papa m. Mesaj mwen gen pou Mesye Pierre, mwen ta renmen l viv toujou. M ta renmen, m pa ta renmen l mouri kounye a ditou paske li s on fòs pou nou nan zòn nan. Depi nou gen yon pwoblèm nou ka kouri vin mande l kèk bagay, li ka ban nou kèk enfòmasyon de sa l te konnen deja. Mesaj dirèk ke mwen gen pou papa m a 100 tan, m espere papa blòdè pa m, granmoun pa m, ke l viv 150 an jis 200 zan bò kote m. Bon, mesaj m gen pou li, mwen redi sa ankò, mwen di Bondye mèsi, l ap viv a 100 tan. E m konnen Bondye kapab kenbe l plis toujou. Paske lavi l pa nan men m. Li pa nan men pèsòn. Lavi li depan de Bondye. M swete li bòn anivèsè l, bòn 100 tan li. Bondye kenbe l. Mesaj m gen pou papa m, m t ap renmen li viv plis ke sa, paske sa m anvi fè pou li a, m poko gen mwayen pou m fè l. E m t ap swete li rive plis ke sa, e yon fason pou m gentan fè, kòman m ta di sa, pou m ta gentan travay oudimwens gentan gen mwayen pou m fè sa ke m bezwen fè pou li a. Mwen m di w mesaj la sèl sa m ta di, m ta renmen bòs mwen vin kore m nan kole tèt li avè m pou m gen 100 tan tou. Pou m viv 100 tan tou. M kontan a laj li rive a e m ta swete kòmsi li mete plis sou li. Pou Bondye beni l plis. Kontinye pou lavi l toujou kontinye. Paske si li vin disparèt la nou pa wè l la nou santi nou pral pèdi yon gwo fòs. E tout moun te ka fè wè plis toujou, e tout plezi sa nou t ap plis kontan. Monchè, se pi gwo fèt l ap ye pou nou, anba pri la. Monchè, nèg sa, m pa konn kòman m te ka pale de misye ankò, paske misye tèlman se yon bon bagay. Misye blagè, li resan on ne peut plus. Bonne fête tous les meilleurs vœux du monde. Poukisa depi w annik tande yon moun mouri nan zòn nan, ou kouri al ba yon grenn konprime al pale? Men mo sa a, li pa valab. Sa k fè l pa valab? Konbyen fwa m fwa al pale l ban m?